Menm kamera mwen kale. Se, alo kamera, sa fre. Bon, kamera a tcheke konsa menm. Ou wè l pran imaj la konsa. Se kòmsi li fè moun nan fè yon bò. M te renmen lè l konsa. Non, non, li vin parèt yon bò nan ekran. Li konsa, li plen ekran nèt. Se pa grav. Nou nan tounaj men, nou konprann sa m di a. E lòt semèn nan nou pral wè bagay, pral gen anpil bagay. Sèn nan la. Ok. W ap zopo? Sa va, men cheri, sa w panse, ou te fè manje nan pou mwen jodi a? Ah wi, ou te kite kòk ou, mwen fè manje. Tout bon? Manje m renmen an wi. Waw! Mwen gen yon bon madanm. Se poutèt sa m renmen bon bagay! Mèsi cheri. Ok manman. E anben, al benyen, pou w al vin desèvi. Woy! Cheri, jan m grangou la ou voye m benyen. Gade, m ap vin nan lari a menm wè m pa wè non. M tèlman grangou. Sa w panse si m fè la maison pito? Se pa fòt mwen non cheri. M pa ka edi nou jodi a. Sa pa fè byen de tout fason. Ann ale. Ok. Wi, wi, pral. Pandan madanm ou fin al wè la, m deja grangou l ap di m al benyen. Mwen lave men. Ok men madanm mwen, m tou deja grangou, grangou moun yan ap di m al benyen. M ap tou lave menm kò m li anndan, m ap gentan wè sa k pase a. Tounaj li ye, tounaj li ye. Jan m grangou la, m pral kraze manje sa la paske m tèlman te mal e manje m tèlman renmen an, madanm mwen fè l kite pou mwen jodi a. Wololoy, ban m lage sa. Se m pa ka sipòte. Lage sa. Gade, zanmi, sa k pase? Tout bagay anfòm? Non, okontrè, m pa t la depi maten, se kounye a m ap antre. M tèlman grangou la, frè m. Ebyen, si w panse, n ap pale pita paske m pral manje yon ti bagay la. Ban m yon ti tan aprè yon segonn tan, epi m ap rele w ankò. Ok, zanmi pa m. Yes, mèsi. Oh! Non, genlè se wè m pa, genlè e wè m pa wè. Ban m gade byen paske li lè ta gen lò gen pwoblèm, ban m, ban m, paske pou m bay madanm, non, ban m gade ankò. Sa k pase la menm? Non, ban m mete w atè, paske li lè ta genlè gen pwoblèm, paske madanm mwen di m li fè manje, m kite kòb madanm mwen di m li fè manje, sa k pase la, kisa k genyen? M pa konprann. Ban m rele madanm mwen pou m konn sa k genyen. Cheri! Pa manyen m! Sa w gen la? Pa manyen m! Sa k gentan gen la cheri? Pa manyen m! E pa kounya la nou te anfòm, sa k genyen? Sa w fè la? Mwen fè ti manje. Gade, ou konn sa k pase? Antre anndan! Pran valiz ou, ranmase sa w genyen, mete w deyò. Kòman w te anndan pran valiz? Ou pa mande? Sa k pase? Kisa w gen? M pa konnen. Èske kreyòl ou pa tande oubyen se tande w pa tande sa m di w? Antre anndan, pran valiz ou, mete w deyò. Kòman m pa tande kreyòl? E pa ayisyen menm sa m pale avè w la e pa kreyòl? Hein? Sa w gen ou gentan simonte sou mwen konsa? Ou pap chanje? Cheri, antre anndan, pran valiz ou mete w deyò. Ale pran afè w mete w deyò. Cheri, mete w deyò. Antre pran valiz ou mete w deyò. Pou m gon madanm, mesye. Pou m gon madanm, hein? Pou m gon madanm. Pou m gon madanm, m ba l kòb fè manje. Gon bagay ou pral di anndan, pandan tout sa anndan. Ou pa vin pran anndan. Pandan anndan. Ou ta pral di yon bagay. Ah, ti imaj la. Pandan anndan, ou ta pral di. Telefòn nan, lè w mete l sou la. Non.